Ban m di w yon bagay. Li fòseman difisil pou yon nèg geto kanpe devan yon fanm pou fanm nan pa enpakte. Oh! Ede chantè pale. Hello la famille, kòman nou ye? Ou sou Master Joe TPR Studio. La nou gen avèk nou DG Doomy, Aktè Dave e nou gen Zaro ki avèk nou la. 2 mesye sa yo n ap gade la se 2 gwo bout tonton flannè. Demwazèl sa nou wè la, nèg yo pral degaje yo pou yo koze avèk li. Nèg ki pi byen koze a se li menm k ap rive gen fanm lan. Nou pral kòmanse la. Antre nou 2 a, kiyès k ap kòmanse? W ap kòmanse Dave? Pa gen pwoblèm, kòm se mwen w chwazi, donk m ap chwazi. Ebyen pa gen pwoblèm aktè Dave, ann kòmanse. E le nom c'est Zao? Wi. Ok, Zao. E pou m byen di w, s on bèl grenn fanm. Fanm kreyòl. Bèl fanm ayisyèn. E pou m byen di w, nan moman sa la, m santi m fyè dèske se bò kote w m kanpe. E m prale dwat-o-bi avè w. Pou m byen di w, mwen menm pèsonèlman, m pa ka di m rich, ni m gen lajan, men kanmenm, m gen anpil bidjè. Bidjè m genyen yo, se ke m vle tankou pou m kreye e des biznis avè w. Paske m santi e ou ka jere sa yo avè m. Konprann? Lè m ap remake yon bèl fanm tankou w, valè etwal ki gen nan syèl la, se ou menm menm Bondye bay manman w. So m santi m alèz lè mwen menm m ap dekri w. M santi se kè m k ap bat fò a chak fwa mwen m ap site non Zao. Waw, yon bèl non konsa. S on bèl grenn fanm. Pou m byen di w m renmen w. M anvi posede w antanke fanm. Paske w deja fanm. Wè, ou renmen avè m jodi, demen m damou. M gentan fou. S'il le faut menm, m ap met tatou m. Tatou pa w sou, non pa w sou pwatrin mwen. Paske wè, depi w renmen m, m gentan damou. E m pa konnen a lavni kijan sa ap ye, men m gentan konnen avni pa m deja. Depi w nik renmen avè m sèlman, m gentan konnen tout sa n ap posede, tout sa n ap genyen, m gentan konnen l. Sof ke ban m yon ti chans nan vi w. M pa gen anpil pawòl m ap di. E an konklizyon, anvan menm ke ou reponn mwen wi oubyen m pa konn sa w pral di aprè, si se non oubyen wi, men si w di wi an, m tou damou. Wè la, m gentan renmen w. Wè ou se yon grenn fanm, yon fanm kreyòl ke w ye. Men m pa nan literati, men m bay mo ki esansyèl yo. Ok? Donk se sa, donk m panse ke sa va. M jere tout sa. Ok. La nou sot wè fason aktè Dave pase. Nou konn sa aktè Dave gen anndan l, kounye a la n pral wè kisa DG Doomy gen anndan l. DG Doomy, nou prale? Bonsoir. Bonsoir. Kite m prezante m nan. M se Laguerre Doomy. E ou menm? Zao. Zao? Wi. Eskize wi, m bliye telefòn mwen. M ka use pa w la? Pou fè kisa? Fè m konfyans. Men pou fè kisa? Jis fè m konfyans. Paske m gen telefòn. Mwen konnen. Eseye. Pa gen pwoblèm. Ban m nan. M met nimewo m nan pou ou. M t ap renmen pale avèk yon zanj. Ah bon? Ou konn zanj pa viv sou tè? Men li devan m. Ok. Èske m bay manti oubyen? Ah bon, m pa ka di w bay manti, ni w pa bay manti. An pasan, se kòmsi m wè ou du genre de fanm ke chak nèg ta renmen gen pou fè yon fwaye. Tankou? Ou gen tout aktis yo. Tankou? Saj, sob, bèl, e m sispèk ou konn fè manje, ou gen 10 dwèt ou. Sa k di w m gen 10 dwèt mwen? Ou konn nan ki jenerasyon ke nou ye? Men, yon si bèl fanm tankou w, ou pa ka pa gen yon bòn mè ki edike w. M kapab sa. Tande non. Èske w konnen m pa vle pase pa kat chemen? Jis m vle enpoze m pou m di w ke kè m jis kwaze w, zye m fikse w, epi tout nanm mwen vole al jwenn ou. Ah bon? D'un coup? Se pa d'un coup. Se yon travay ki fèt depi lè ke m ap vini dèyè m jis ap kwaze w la. Sa vle di, m gen enpresyon ke kè w prè pou resevwa nanm mwen. Sa k di w kè m prè? M santi ke w p ap refize m, paske nou idèm. N ap tante. Et si on tente maintenant? Pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Ok, la, nou tande Zao di l ap tante. Men tante a, w ap tante chans ou oubyen? A wi, m ap tante chans mwen. Ebyen, nou pa bezwen di anyen ankò la, sa vle di la, ou chwazi Doumi oubyen Dave? Egzakteman, Doumi. Ok. Sa vle di Dave pran kou, se Doumi Zao chwazi. Èske ou ka ban m rezon ki fè se Doumi ou chwazi? Bon, rezon ki fè se Doumi m chwazi, Doumi pa vini avèk yon pwojè ke li wè m ka reyalize pou li. Li wè ke ansanm nou ka reyalize. Doumi pa vini pou l di m men sa l ap fè, men sa l ap fè. Li pa vini pou l di m gen avni. E avni l pa konte sou avni paran l yo, li pa pale m de paran l ki gen byen. Li kwè de tèt li. Men avèk Dave ki vini, ki gentan wè gen avni paske paran l genyen, men sa t ka reyalize, men sa t ka reyalize. E yonn nan rezon t fè m chwazi Doumi, m pa pran Dave. Epi Dave pa parèt konvenkant tou. Wè, wè, wè. Dave, èske w remake w pa parèt konvenkan oubyen konvenkan? Konvenkan. Ok, m panse konvenkan. Bon, m pa ka kont chwa l. Paske an reyalite, e se kè k pale, ou konn sa trè byen. Men mwen menm m pa vle parèt kòm yon mantè, ou konprann? Men m parèt a tout verite m. Men sa m anvi fè, ou konprann? Men lè m remake, nan premye pawòl mwen m di konsa ke li ka reyalize kèk bidjè avè m. Donk sa vle di ke mwen gentan wè tout sa m ka fè avè l. Men, kòm se pa mwen l chwazi, m se yon pèdan, so, m dakò, m pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Ou ret nan liy. Lavi se kòmsa. Ok, ou ret nan liy pèdan. Ok. E ou menm DG Doumi, kòman ou konprann sa, dèske se ou sa ou chwazi? Bon m di w yon bagay. Li fòseman difisil pou yon nèg geto kanpe devan yon fanm pou fanm nan pa enpakte. Oh! Ede chantè pale. Sa vle di nèg geto yo, nèg geto yo pisan. Non, nou gen lanmou, nou konn renmen, nou pa vanta, nou pa pral di ke nou ap damou. Non, damou se yon chèn li ye. Se pa jis wè w la m damou. Ou wè m sot di l sa. Li mande m si se toudenkou, m di l non. Se depi lè m kwaze l m ap vin jwenn avèk li an, epi sa kòmanse fèt. Donk se yon chènman li ye. M pa ka jis rete m renmen a fi an nan lendi, nan madi m damou, sa pa fèt. Lanmou pa jwèt. Ok, egzakteman. Mezanmi, e m panse n ap mete yon fen nan videyo a la, nou wè kòman Dave pase, Doumi pase e nou wè chwa Zao fè a. E deja n ap di mèsi avèk ou menm ki te pran san w pou te gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. Youn nan fason w ka sipòte travay la se abòne ak platfòm nan epi toujou envite fanmi, zanmi vin sou platfòm nan pou n enjoy nou ansanm. Se te zanmi w Master Joe TPR Studio. Master Joe TPR Studio.